Bonjou tout bèl bebe m yo, bèl fanatik mwen yo, bèl ti zanmi m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou byen. E jodi an la, mwen vini avèk yon ti videyo pou nou mes amours. Mwen vin montre nou kòman nou kapab netwaye pwason. Mwen di nou mèsi, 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 mèsi anpil pou tout èd nou ban mwen. Ok, pou tout jan nou ede mwen, mwen di nou anpil mèsi, ni ansyen, ni nouvo abòne mwen yo, e ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, ki ap renmen l e ankò ou pral abòne, mwen di ou mèsi davans. Ok, mwen gen kèlke pwason la. Ok, mwen pral netwaye yo pou nou kapab wè kòman mwen ap fè sa. Ann ale mes amours. Premyèman, kisa ke mwen fè? Mwen pran pwason an, mwen retire kal yo ki sou pwason an, ok? Mwen te, lè nou t ap gade l la, mwen te mete li deglase, li te nan frijidè, alò li te gen glas, mwen te mete li deglase. Kounye an la, kisa mwen fè ansanm avèk li la? Mwen ap retire kal yo sou li. Ou menm ki pa abitye netwaye pwason, ki fèk ap vini, ou pa sipoze pran kouto a pou desann li, sòti nan tèt pwason an, epi pou desann li nan ke l lè w ap retire kal yo. Ou sipoze sòti nan ke pou monte anlè pou kal yo kapab sòti, paske depi ke kal yo li menm e desann ou desann kouto a, li p ap pase pou pa gen difikilte. Ok, la mwen ap retire tout ti kal ki ladan yo, ni nan ke li, ni anba vant li, ni nan do li, tout kote nèt ki gen kal, mwen ap retire kal yo mes amours. Ok, mwen pa fin retire tout kal yo nèt pou nou pa, pou videyo a pa tèlman long, mwen koupe li epi mwen al retire tout kal yo nèt epi m ap vin montre nou rès sa pou nou fè. Ok, lè mwen fin retire tout kal yo la, mwen lave li epi mwen retire de zèl ki bò kote l yo. Si nou ap byen gade la, se sa ke mwen ap fè. Mwen retire de zèl ki bò kote l yo. E anplis tou, mwen pase kouto a anba vant li. N ap wè gen yon ti ke ki nan anba vant li. So, n ap retire pati sa, nou jete li. La, li gen yon ti zo ladan l. Timoun, zo sa tèlman fòkè. Epi pwason an li menm, li pa tèlman piti, li pa gwo gwo, ni li pa tèlman piti. Sa vle di, nou tou wè zo a, li ap yon gwo zo. Sa pa enpòtan, timoun. Kanmenm, mwen di sa, men li byen enpòtan. Lè w ap retire l, ou menm w ap konnen kisa k nan men w. Ok, n ap wè de ti zèl tou piti, lè w pral rive nan lestomak pwason an, so mwen retire li ankò. E anplis tou, mwen koupe anba vant pwason an, kote m te fin retire ke a. Epi, se la, anndan vant pwason an, nou pral jwenn tout bagay ke nou konnen nou p ap renmen yo. Ok? E m kapab di, timoun, gen anpil moun ki pa renmen netwaye pwason, ki renmen achte pwason an tou pare, nan sans yo gentan tou koupe l, yo gentan tou retire pati anndan yo, yo pa renmen netwaye pwason ditou, ditou. W ap wè moun sa, li pa konn netwaye pwason, petèt. Blag m ap fè, timoun, ok? E kisa ke mwen ap fè? Mwen ap retire tout sa ke mwen jwenn anndan l ki pa bon. E la, kisa mwen fè? Mwen te bliye pran sachè a mete bò kote m nan la. M pral pran yon sachè, epi depi se sa ki pa bon yo, m ap mete yo nan sachè a. Li pa bezwen tonbe sou lòt pwason ankò. Nan netwaye a, ti kal ka toujou tonbe, tout sa yo. Men nou pa lage li nan menm vèso ke nou ap netwaye pwason an. Nou jis mete li yon kote apa pou pa gen twòp salte. E m ap retire gòjèt pwason an. gòj pwason an, nou fèt pou nou retire gòj la. Alò, si se yon pwason w ap boukannen, menm si mwen menm m ap boukannen l, m ap retire l. E gen moun ki jis annik boukannen pwason an konsa. Men mwen menm, m pa renmen l. W ap retire gòjèt pwason an. Lè ou fin byen retire l kounye an, nou pral antre nan yon lòt faz timoun. Ankò, fò nou retire ke pwason an. Nou pa dwe retire l nèt, ok? Nou kapab toujou kite yon ti kal ke ladan l ki pa yon pwoblèm. Epi anndan vant pwason an tou, li nesesè apre ou fin retire tout matyè ke ou konnen ki pa bon yo. Epi li gen yon po ladan l, po sa w sipoze retire li, apre sa pou byen byen pase kouto a anndan l, pou kras san yo pa rete ladan l. Paske lè kras san yo rete ladan l, gen moun ki konn fè l konsa, mwen konn wè, ok, men mwen pa renmen l ditou, ditou, ditou. Nou sipoze byen, wè jan m ap pase kouto a la, byen, byen retire tout ti kras san yo ki ladan nan timoun. Pa rapò, l ap kite yon vye sant, santi di ladan l, e li pa tèlman bèl tou, pou m byen di w. Kounye a la, timoun, mwen ap lave li, epi yon dènye bagay ke m ap retire do pwason an. Ou menm, ou ka retire do pwason an si ke ou vle. Men si w ap bay yon etranje manje l, yon bagay, paske lè m Ayiti se konsa m konn netwaye pwason, mwen toujou retire do pwason an ladan l. E konsa moun lakay mwen te montre m netwaye l tou. Ok? E men kisa ki rive, mwen retire do pwason an. Do pwason sa tèlman zo yo di. Anfen. E sa, m pa janm renmen retire do pwason. Sa se pandan m lakay mwen, wi. Alò, kisa mwen fè timoun? Mwen retire do pwason an kanmenm, se pou m montre nou sa. Lè nou ap bay yon moun li, yon etranje li, nou pa sipoze ba li l ansanm avèk do a konsa, tout e bay e tankou zèl yo rete ladan l, tout sa. Non, li pa sipoze konsa ditou, ditou. Sèl pwason sa mwen ap retire do a ladan l, paske do a zo yo vrèman di. Mwen, de preferans, se mwen menm ki nan kay lan. Ok, mwen lè m ap manje l, mwen jis fè l konsa avèk do pwason an. Mwen pa retire do pwason an. Lè m ap manje l, mwen menm mwen jis retire do pwason an. Men, ou menm mwen di sa, si w ap bay etranje l, ou sipoze retire do pwason an ladan l. Epi, mwen ap filange li byen filange. Mwen pral koupe li fè 4 mòso, timoun. 4 oubyen 5 mòso. Konsa, m ka fè l fè. Pou m byen di w, paske li se yon bèl bout pwason, e m ap fè l fè omwen de 4 mòso. Pou tout moun ka jwenn yon bon bout mantò. Ok, timoun. E kisa ke mwen fè la? Mwen gen yon dlo. Gen moun lè yo netwaye pwason an, mwen pa t montre nou tout sa yo lè m te lave yo, fè tout bagay pou m te netwaye tout pwason. M te jis montre nou yon sèl grenn ladan. Epi mwen pran yon dlo, mwen ajoute sitwon ladan. Nou konnen sitwon, waw, timoun, li bon nan pwason an anpil, anpil. Li ede sant yo ale. E ankò tou vinèg osi, vinèg la ede sant la. Depi se vyann ke w ap netwaye, timoun, li toujou bon pou nou mete vinèg, pou nou mete sitwon. Nou konnen sa trè, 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 trè byen. Ok, lè mwen fin mete sitwon an nan dlo a, mwen pran yon ti bòl pou mwen kapab e fè dlo asid mwen an. Ok, mwen retire yon ti ji sitwon, nou konnen avèk ji sitwon an pou nou kapab mete nan pwason pou nou kapab marine li. Epi, mwen mete sitwon yo nan kivèt la, nan dlo a. Kivèt sa, nou te wè pwason an ladan. Nou pa bezwen enkyete nou, timoun, mwen netwaye pwason an avèk, m kapab di, piyè a sèvi m, yon bòl, epi avèk bòl sa, timoun. Nou pa bezwen sal anpil, anpil, anpil bòl. Mwen annik fin netwaye pwason an, timoun. Lè m fin netwaye pwason an, kisa ke mwen fè? Mwen jis mete l nan pi ankò, mwen lave pi an, epi mwen pase pwason an ladan. Ou wè bòl sa la, m apèn m sot lave l, m pase ti klowòks ladan, m pase bagay ladan, epi mwen retounen, mwen mete dlo ladan pou m fè swit lan, pou m pa sal anpil veso. Mwen ajoute vinèg la, timoun. Lè mwen fin ajoute vinèg, epi mwen ap ajoute sèl pou sèl ka rantre nan pwason an, ok. Kounye an, lè mwen fin ajoute sèl la, epi mwen pral koupe pwason mwen yo, mwen mete ladan. Pwason yo deja, deja, deja netwaye, timoun. Mwen pral netwaye, mwen pral pare epis pou m kapab marine l lan. Mwen p ap pale ankò, epi n ap wè tout swit yo, kisa ke mwen fè, e lè m ap marine l lan, m a di nou. Dakò? Bizou bèl chouchou m yo. Mwen retounen aprè poz lan, mes amours. Nou wè la, mwen gentan fin prepare epis mwen an pou m marine pwason an. Gen yon ti sèl tonbe bò kote asyèt lan, pa yon pwoblèm. Mwen fin netwaye tout pwason yo, wè, m kite lòt la avè lòt yo avèk, ok, tèt pwason an anlè a, li toujou bezwen netwaye anlè pwason an, ok. Tèt pwason an, gen yon seri de kal ladann timoun, fòk nou retire yo. M kite pwason ansanm avèk do pwason an. E lòt la m te fè l pou m jis montre nou, men m fè sa konsa. Nou sipoze byen netwaye anndan pwason an timoun. Pou anndan pwason an byen bèl, pou l pa ret ansanm avèk pil mak san ladan l. Wè, nou bezwen fè sa yo, li enpòtan. Wè anndan pwason an. Enben ok, se konsa. Mwen, si nou gen piman, nou kapab pile piman, nou mete ladan l. Men mwen menm mwen pa t genyen piman konsa, mwen te jis mete dlo piman nan pwason an. Epis mwen an, nou pa wè lè mwen met magi, men magi an m te pile l. Magi sa yo, m pa ka kraze yo menm jan avèk magi Ayiti, mwen jis pile l anvan. Ok, m ap pase epis mwen an ladan l la. N ap wè mwen koupe anpe, se sa ke mwen ap sèvi pou jodi an. Epi demen si Dye vle timoun, se pa pou yon sèl jou ke li la. Epi tou, m ap byen marine l, byen pase epis mwen an anndan pwason an. M te gentan pase nan lòt yo. Se jis pou m montre nou kòman mwen fè sa. Mwen fè youn, de, epi lòt yo mwen fè yo san ke nou pa wè. Men m fè sa pou tout lòt yo nèt, ni sa k koupe a, ni sa k pa koupe. E timoun, se fè pwason mwen an. Ok, mwen fè pwason mwen an konsa, epi tou mwen kite li poze pou sèl kapab rantre ladan l, pou pran bon ti piman, epi tou pou li kapab gou timoun. Si li pa pran bon sèl, bon ti piman, li p ap gou. Mwen, pou yon ti dekorasyon tou piti, mwen rache yon ti zonyon met sou li, epi yon ti piman dou mete sou li timoun. Mwen pa fè lòt anyen, se jis an nou fri l. Mwen menm, mwen renmen l bouyi, mwen renmen l fri. Gen moun se fri yo renmen l, mwen menm, mwen renmen l tou lè de jan, paske vyann pwason se yon vyann ki tèlman gou. Waw! Mwen renmen l tout jan li ye. Mwen ajoute lwil, epi tou, kòm lwil mwen an la, li twò piti, mwen ajoute lòt lwil sou li pou ke li kapab fri pi byen toujou. Ok, mwen kite lwil mwen an cho, epi mwen pral pran pwason mwen an pou mwen mete ladan. Wè chodyè sa ke mwen ap fri pwason an timoun, nou pa bezwen pase farin sou pwason an non, li p ap kole pwason an non. Gen chodyè ou fri pwason an, pwason ap kole ladan si ke ou pa pase farin. Men, pou mwen menm, m pase farin nan konsa. Men timoun, chodyè sa ke mwen ap fri l lan, li pa bezwen pwason an, pa bezwen pase nan farin pou l fri. Menm si l pa pase nan farin, li p ap kole timoun. Ebyen se konsa ti videyo a te fini. Si ke w renmen ti videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè, pataje l, di sa ke w panse, jan mwen netwaye timoun. Di kisa ke w panse. Mwen p ap montre nou tout tan m fè ap netwaye e fri pwason non. N ap jis wè lè mwen retire l lan, paske m pa t vrèman gen tan. Se yon ti videyo m te jis fè konsa, konsa. M pa t tèlman gen tan. E anplis tou, si nou wè vwa pa nòmal, m pa t gen chans pou m te travay videyo a nan lajounen. Se jis m leve nan dòmi. Mwen, si m ta gentan travay videyo a pou nou, timoun. Anpil mèsi, anpil love avèk chak moun ki pral gade videyo a. Bizou. Yon ti diri blan, sòs pwa blan, yon ti bètrav, pwason.